Men sa li kite pou nou. Men pou kisa wi Dimitri Vob, Reginald Boulos, Andy Aped, Bosan, e pou sa yo touye Jovenel wi. Li te vle pou pèp la alèz. Li te vle pou pèp la viv tankou moun. Men pou kisa yo touye Jovenel? La a nou sou pon Lèzanglè. Mesye n ap avanse ansanm avèk mwen. Èske n ap wè? Nou wè pon sa a? Se nan gran peyi pou ta jwenn de pon sa yo. Dlo sa a, lè l desann, se nan lanmè a l al ateri. Lè ti malere, malerèz ap pase la a pou y antre anndan lakay yo, anben dlo sa konn bwote yo. Men poukisa Reginald Boulos touye Jovenel? Men poukisa Dimitri Vorbe touye Jovenel? Men ni pon Lèzanglè. La m sou pon Lèzanglè. Men ni! Mezanmi men ni! Men rèv Jovenel yo! Men yo! Men rèv Jovenel yo! Men rèv prezidan Jovenel Moïse yo! Men poukisa y asasinen Jojo? Men poukisa yo touye Jovenel? Se mwen w touye lè w touye Jovenel. Se pèp nan sid la w touye. Se pèp Lèzanglè a, se yo nou touye. Paske lè Jovenel te fè sa, se vle l te vle pèp Lèzanglè a viv nan peyi l, nan pwovens kote l sòti. Jodi a m ap voye yon nouvèl aklè! Bay chak grenn dyaspora k ap viv aletranje. Gran Sid la, li vyèj. Peyi a vyèj.